Istwa atizan Sayok la rapòte a istwa premye gwoup atizan ann Ayiti ki te kòmanse fè bòl an bwa. Se te nan lane 1942. Bòs Dyesèl ka on ti jan wouye jodi a, men misye gentan montre anpil nèg metye a. M t ap travay a papa l. Mwen menm se yon bòs. E m montre anpil moun. Alèkile misye sa li menm li vini. M montre l tout, m montre l travay. Li konn travay, fè tout travay yo trè byen, menm jan avèk mwen. Kounye a la, mwen menm prèske fini. E yo menm, m lage bay la bay. Yo menm yo ka travay kounye a. Pou yo ban m manje. Mesye l te montre travay la, se patwon an, piske se li k te pran larelèv nan men papa l. Men nou konprann ke anbyans travay la, se pa anbyans patwon-ouvriye, men se tankou fanmi. Se pa fòseman des ouvriers ke nou gen, se des artisans, se des gens, c'est une famille. Se des gens qui ont travaillé avec papa mwen depi 35 ans, depi 40 ans, e se yo menm, lòske mwen menm mwen pran relèv, yo menm tou yo kontinye. Se yo menm ki te aprann mwen tounen, yo k aprann mwen fouye, yo k aprann mwen biche, yo k aprann mwen sable, jiska tout etap yo nèt. Tout etap yo se 14 etap. Anvan pou on bout bwa konsa tounen on bèl œuvre d'art. Sa a se faz tounaj la. Avèk presizyon, atizan an ap bay pyès li fòm. Zouti l tou senp, se eksperyans li k ap mennen. Se bwa y ap travay, se planch y ap siye. Men sa pa di debwazman pou sa. Bwa gomye a soti nan pwòp plantasyon pa yo. Poukisa gomye? Se paske se yon bwa ou pa kapab fè charbon avèk li, c'est un bois qui est léger, se yon bwa ki pouse vit, ki pran entre 7 ans à 9 ans pou yo rive à maturité. Ebyen, nous avions été très patients. Lòske nou te kòmanse, anpil moun te twouve se ridikil paske yo, poukisa n ap plante gomye? Paske gomye se yon bwa ki pa itil. Men, sepandan, nou te konprann ke se te yon envestisman pou le long terme. Sa pèmèt ke jodi a, nou konsome pwòp bwa ki soti nan plantasyon pa nou, ki soti nan diferan zòn nan peyi a. Nou fè des accessoires utilitaires, des accessoires de table et de cuisine en bois de gommier. Se des produits ki itilitè, des produits ki pa gen plon ladan yo, ke moun kapab manje ladan yo. Se de pyès ki mat, enpèmeyab. Yo ka sèvi pandan plis pase 40 an. Pa gen pale de atizana kalite san mansyone Einstein Albert. Pyès li yo alonè nan peyi etranje. Lady Di an pèsòn te kòmande on pyès nan men l. Non prensès la tou rete, Diana Ball. Nou gen chans nou travay pou de gran non kòm la Neiman Marcus, Back Porch, nou travay pou 10,000 Village. Nou travay paske nou menm nou envesti dans la qualité. An Ayiti, si gen youn nan imaj ke nou kapab vann, se notre artisanat. Men, sepandan, nou panse ke nos artisans yo dwe envesti dans la qualité, sa pèmèt nou gen aksè avèk de grands marchés. Gras ak kalite travay la. Bay pyès la fòm, travay koub yo a la pèfeksyon. Zouti a gen wòl li, men se sitou talan atizan an, eksperyans li, konesans li gen de modèl la ki fè pyès la soti ak kalite finès sa a. Kalite kontwole. Tout defo korije. Koulè a inifòm toupatou. Aprè 13 kouch vèni, pwodui a soti swa. Made in Haiti. Le fait que nous faisons de la qualité, c'est pour cela, au cours du mois de juin, le 15 juin, Haïti a participé nan yon grann fwa ki ap fèt an Frans. Lè atizana a byen fèt ak tout nòm yo, gen avni ladan l. Li sèlman mande mendèv kalifye. Gen anpil jèn ki fin lekòl, ki pwale nan des universités. Se pa INAGE fin ranpli. Il faudrait venir aussi faire de l'artisanat, paske tout, gon pakèt moun ki panse artizan se de moun ki pa konn li, ki pa konn ekri. Sètènman, dans le temps, gen ladan yo ki pa t konn ekri, men sa n'empêche pas ke artizan yo, yo te gen anpil talan. Ce que yo te bezwen, se de moun ki ba yo de fòmasyon, pou yo gen le sens de la mesure, pou yo te konnen sa ki rele kalite, e konsa n ap remake ke nou kapab fè, nou kapab kòmanse rantre plis de richès nan peyi a. Sektè atizana a se youn nan imaj Ayiti kapab vann pou rantre anpil dola vèt. Tout rejyon an deja konnen atizana ayisyen an pa gen tankou l.